Hello guys! Byenveni sou chanèl la. Byenveni a ou menm ki toujou pran tan w pou gade videyo m yo. Jodi a guys nou vini ansanm avèk yon bèl videyo pou ou menm. Kote videyo a, kisa ki pral pase nan videyo a, se tankou de kesyon ke m pral poze Chrison. Se kesyon epi l ap reponn wi oubyen non. Se konsa nou pral pati ansanm avèk videyo a. Avan mwen kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen di yon gran mèsi a ou menm ki toujou pran tan w pou gade videyo m yo, ou toujou pran tan w, ou fè de kòmantè, ou like yo, and then mèsi a ou menm ki poko janm abòne ansanm avèk mwen guys, m ap mande w pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la silvouplè. N ap tounen nan yon lòt ti moman. Ok guys, nou retounen. Hello guys. Yes, nou pral kòmanse ansanm avèk premye kesyon nou. Ok, premye kesyon ke mwen pral poze a Chrison, lè ou pat ko avèm, èske ou te konn gen de twa kat mennaj? Ou genlè sezi ansanm avèk kesyon san ke m poko poze? M pat konn ki kesyon ou ta pral poze, m ta pral tann. Ok, lè ou pat ko avèm, èske ou te konn gen de twa kat mennaj? Non. Ok. Yeah, m di non. Ok. Li di non. Alright. Ok. Dezyèm kesyon. Ou te konn fimen? Non, m pa konn fimen non. Menm lè tankou ou te ti piti, ou pat konn pran ti fèy kaye pou ap woule li enpi apre ou pase ti alimèt enpi ou mete nan papye a ou limen l epi ou fè ti fimen? Non, sa yo pa rele fimen non. Fimen lè w fimen yon bagay ou konnen w fimen yon bagay. Sa se jwèt li rele. Men ou pat konn fimen? Oh. Ok. Sonje gon lè wi. Gon lè m te fimen yon grenn sigarèt. Isi ou Ayiti? Non, isi. Fimen yon grenn sigarèt. Yon grenn, ok. Fimen yon grenn sigarèt pou plede. Ok, sa vle di, repons lan li wi. Li wi, m te fimen yon lè m fimen yon grenn sigarèt. Yon grenn. Ok. M ap vini ansanm avèk lòt kesyon pou ou. Èske ou pa konn jwenn fi ki di w li renmen w? Wi, yo pa konn di yo renmen m non. Moun nan konn di w yon fason, yon fason li vle fè w wè sa, men l pa nèk di w sa. Menm jan gason gon dwa nèg rele fi a li esplike l men fi a menm menm li pap fè sa lap tou vin yon fason lap tou tande yon fason lèl gadew janl pale tou lap tou yon pakèt fason poul fè w wè sa. Sa vle di depi fason jan fi a gentan ye a ou gentan sispèk li. Yeah wap gentan wè sa. Moun nan pap di li pap nèk vin di w sa men lap itilize yon taktik kanmenm. E gen moun menm ke si l wè l fè tout bagay e wè w pa janm sou sa, li ka menm voye zanmi vin di w sa. Ok, lòt kesyon mwen pou ou. Ok, èske ou konn kouche ansanm avèk fi k pa mennaj ou? Tankou fi a e pa mennaj ou li ye, èske ou konn tankou ale nan relasyon ansanm avèl? Oh, zanmi? Wi. Oh non. Bagay la fèt an zanmi. Ok. Se devwale k ap fèt jodi a la. Devwale, devwale, tout sekrè k ap devwale jodi a la. Gwo koze. Ok. Èske pandan ou ansanm avè m la, ou pa gen je sou lòt fi? M kwè. E de je m genyen. Ou pa de je m genyen? Kesyon, wi ou non? Èske pandan nou ansanm la, ou pa gen je sou lòt fi? Se de je m genyen. Oh, je pa gen lantouraj. Baby, wi ou non? Pandan w ansanm avè m nan, ou pa gen je sou lòt fi? Non. Ok. Èske w konn manje lajan fi? Wi ou non? Èske w konn manje lajan fi? Kòman manje lajan? Non, paske gen anpil de moun ki gen dwa tankou chwazi ansanm avèk moun nan or whatever yo pran ansanm avèk moun nan, epi fi a fè tout de sakrifis pou yo manje lajan e ou pap janm vrèman avèk fi a pou ta fè yon vi ansanm avè l vre, ou pa janm ba moun nan anyen, se moun nan ki toujou ap fè tout sakrifis li la pa depanse pou li e li k ap depanse pou ou menm. Èske sa pa ko rive w? Sa te konn rive w? Non, m poko janm manje lajan fi. So, m depanse pou fi, men m pa janm manje lajan fi. Ok. Sa vle di se non. Ok. Èske w konn fè jalou pou yon fi? Pa gade kesyon m. Non. Èske w konn fè jalou pou yon fi k pa mennaj ou? Wi, sa ka fèt. Yon fi ki pa mennaj ou pou ap fè jalou pou li? Wi, li ka fèt. Li pa mennaj ou ka jalou pou li. M pa kwè li pa yon pwoblèm non. Li pa yon pwoblèm. Really? Wi. M sezi. Ou pa sezi, pa yon pwoblèm. Pou yon fi pa mennaj ou pou ap fè jalou pou li baby? Ou ka fè jalou pou li. Menm ke w pa genyen l ou ka fè jalou pou li. Waw. Èske w jalou? Non. Pa gen moun ki pa jalou non. Tout moun jalou. Sa vle di wi, ok, wi ou non, èske w jalou? Mwen di w pa gen yon moun ki pa jalou. Repons lan wi ou non. Ou jalou? Wi ou non? M jalou a 10 pousan. Rès 90 pousan m pa ladan l. Ok. Pa gade nan kesyon m yo. Ok. Èske ou konn al koze pou zanmi w epi w tou koze pou tèt ou? Tankou w gen yon zanmi w ki byen ansanm avè w, li voye w al koze avèk yon fi pou li, epi w tou koze pou tèt ou. Èske sa rive w deja? Non. M konn gen moun konn, m konn bay pawòl pou moun, so koze pou moun, men m pa konn koze pou tèt mwen. Ok, ou koze pou moun pa Wi. Ok. Alright. Kesyon yo t anpil, tout kesyon sa a. Èske ou pete sou mwen deja? Sa rele konsa pete. Kesyon repons wi ou non? Non, se ou k fè sa toutan wi. Se ou k fè sa toutan. Ou konn e lè m konn ale dèyè a ou konn tande, bon li pa konn pete sou mwen, ou pete sou mwen. Non ou konnen. Ou pa konn te poze m kesyon sa. Oh my God! Ok. Lòt kesyon m gen pou ou. Èske Èske ou poko twonpe m? Gade m nan je. Oh. Non. Ou poko twonpe m? Non. Gade m byen wi. Poukisa w bay konpò sa a? Ok. Ok. Li di l poko twonpe m. Non, m di l gade m nan je, m wè l mal pou gade m. M pa konn poukisa w poze kesyon sa a non. Non, kesyon l ye baby. Men si m twonpe w, m twonpe ap pla men yo. Kòman? Kòman pla men? Ok. Lòt kesyon pou ou. Èske w pa janm ban m manti? Non, m pa janm ba w manti. B, ou pa janm bay madanm ou manti? Non, m pa konn bay manti non. Ok. Èske w poko janm kite kay ou pou al dòmi kay lòt fi? Tankou ou kite lakay ou, e pa tankou bagay kounya, avan, tankou ou kite kay ou, epi kounya la w al dòmi kay lòt fi, w al dòmi ka fi, ou kite kay ou. Non, m pa konn fè sa non. Ou pa konn fè sa? M pa konn kite kay mwen al kay fi. Sa poko rive w? Non. Ebyen guys, se tout kesyon sa yo ke m te genyen pou Cresson jodi a. Genyen li reponn wi, genyen li reponn non. Lòt bagay ki vrèman pi fè m pa kontan menm ke nou wè tout dan m deyò kote li di m li ka fè jalou pou on fi menm ke fi a li pa mennaj li or li pa madanm li. Fè m anvi kriye. Kòman sa pou w pa ansanm avèk yon fi pou w ap fè jalou pou li menm? Oh Lord. Guys, M swete nou va kontan ansanm avèk tout kesyon sa yo ke m te vini ansanm avèk yo pou mesye Cresson jodi a. Malgre li fè m vrèman sad nan videyo a. M bat kò m twòp. M vini avèk kesyon sa yo, se kesyon fò m ta gen yon ti dlo wi paske kesyon yo, yo rete kè. Fò m ta vini ansanm avèk yon ti dlo, men m pa gen dlo ansanm avèk mwen. Paske m bat kò m twòp. Ebyen guys, mwen kontan paske w te pran tan w pou te gade videyo sa. Ou menm ki t ap gade videyo a, pa bliye pataje l, like li, fè de comment, voye videyo a bay yon kouzen w, yon tonton w, voye l bay tout fanmi w pou mwen mes amours. N ap rewè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Bye!